Jodi a la mes amours, mwen retounen pou nou avèk yon lòt videyo. Videyo jodi a kisa li ye? Se pou ou menm ki genyen bò pye w ki fann. Nan bon lang kreyòl la, sa yo rele bò pye riyèl lan. Jodi a mwen vini avèk yon solisyon pou ou. Solisyon sa jodi a la, li pral fè bò pye w vin nòmal, nòmal jan l te ye oparavan. Sa w ap bezwen, sa sèlman sa w wè la, sèlman sa n ap bezwen kòm engredyan, nou pa bezwen tout bagay. Sa w gade la, se yon ti bicarbonate de soude. Isi a la, yo rele l bicarbonato di sodio. E konsa yo rele l isi an. Sa se yon ti sik ke w ap gen bezwen, yon ti kiyè sik. Sa se yon bò sitwon. Sa li menm se yon pat Colgate. Se sa yo w ap gen bezwen, mwen di w kat engredyan. Se sa yo w ap gen bezwen pou kapab retire sa yo rele bò pye w riyèl la. Ok, ann swiv avè m, nou pral wè kòman m pral prepare pou nou. Dakò. Ok, sa se sik lan, m ap ajoute nan bikabonat lan, ale. Sa e sik lan, mwen ajoute l la nan bikabonat lan. Ok, kounye a answit, mwen pral prije sitwon m nan, mwen pral prije dlo sitwon. Sitwon m nan manke dlo. Sitwon manke dlo. Manke dlo. Kounye a la, mwen pral prije sitwon an. Nan bikabonat la. Ok. Ok. Kounye a mwen fin prije sitwon an. Kounye a la, men. E kòman melanj lan ye? E melanj lan. Ap brase byen brase pou sik la kapab dilye nan bikabonat lan. Ale. Pou menm ki Ayiti, se bicarbonate de soude. Se konsa w ap jwenn bicarbonate la. Ok? N ap melanje, n ap melanje toujou, n ap melanje pou jiskaske sik lan fonn. Ok? Ann ale, n ap melanje toujou. Ok, asirèman kounye a, sik mwen an li menm, li fonn. Li fonn nan sitwon an, ansanm avèk bikabonat lan. Kounye a sa m pral fè, mwen pral ajoute yon ti kras Colgate, ok? Yon ti kras Colgate, mwen pral ajoute nan melanj mwen an. Ok, mes amours? Melanj ki trè senp, trè fasil, nenpòt kote w ye, ou ka fè. Ale, men sa se... Sa se bikabonat. Sa se Colgate lan. Eskize m, sa se Colgate lan. Gade byen pou nou, nan kòman jan sòti. Ok, sa se melanj. Ok, kounye a la, Colgate la li fin fonn. Kounye a, kòman ou pral aplike remèd sa sou pye w, bò pye w, pou kapab jwenn solisyon ke ou bezwen. Men li. Ok, kounye a lè w fin fè melanj ou a, w ap pran sitwon an, w ap pran menm sitwon sa w te prije a, w ap pran menm sitwon sa, men li, w ap tranpe l konsa, wè. Men li. W ap tranpe sitwon sa nan melanj ou a, epi w ap pase l bò pye w. Men li, w ap pase l bò pye w, w ap pase l bò pye w, pase l, pase l, pase l, pase l bò pye w. Men li, epi ou pral jwenn rezilta. Se konsa w ap jwenn rezilta pou bò pye w ki fann nan. Men li, w ap pase l bò pye w, pase l bò pye w, pase l, pase l, tranpe l, epi pase l. Se tout konsa w ap jwenn rezilta. W ap fè sa souvan jiskaske ou jwenn rezilta pou bò pye fann nan. Ebyen, mes amours, se tout ti videyo sa m te pote pou jodi a. Pa bliye ak ou menm ki renmen videyo a, kite yon kòmantè, di m ki kote w ap gad videyo a. Abone avèk chanèl lan, j'aime paj lan, epi n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye bye!